E peyi ap koute w. Bon, mwen etone pou m ap tande Jean Peter di ke li menm li pa nan gang, alò ke mwen menm, m konnen ke an desanm, li te kidnape m, mwen fè 4 jou nan zòn, nan do otèl Monte Cristo. Radio Mega. E mwen menm, lè mwen te libere, tout moun te fè m konnen ke se nan baz Vitelòm ke m te ye. Bon, deja, m di sa, m santi m vrèman kòmsi boulvèse pa sa, paske se yon bagay ki ankò frèch nan tèt mwen. Men m vrèman twouve sa vrèman kòmsi se manke moun dega pou Vitelòm ap kanpe nan radyo pou l ap di ke l pa nan gang, se biznisman ke l ye. Alò ke mwen menm, fanmi m dekapitalize pa kidnaping sa. Tout òganizasyon nan peyi a te kanpe avè m paske yo konnen ke aprè tout rechèch, lè m ale nan DCPJ, moun yo te di m, bon, okontrè, lè yo pran m nan, moun yo te fè m konnen ke se pou tiye yo te pran m, yo pa t pran m pou te relache m. A tèl pwen, se moun 400 Mawozo ki te negosye avèk fanmi m, avèk moun Vitelòm, pou m te ka jwenn liberasyon m. Machin mwen dòmi nan lakou moun yo, mwen menm aprè liberasyon m, mwen t al nan zòn nan. Paske bagay sa te tèlman twomatize m, m te vle al nan zòn nan pou m al gade kote m te ye a. Sa vle di ke mwen, m twouve sa vrèman anbetan pou moun nan kanpe nan figi tout yon peyi, yon popilasyon ap di ke li menm se biznisman li ye. Sa vle di peyi sa a la, moun k ap kidnape tout jounen yo, moun ki mouri nan kidnaping yo, moun ke y ap vyole, ke y ap imilye yo, m bezwen konnen ke se mesye pou sa pa gen pèsonn ki kidnapè nan peyi a. Trè byen. Si Vitelòm di l pa kidnapè, pa gen pèsonn ki kidnapè nan peyi a. Ok, men ou di ke yo te pran w nan egzakteman zòn Monte Cristo, se sa? Se la yo te mete m. Yo te pran m nan Dèlma 75. Dayè, sa se yon bagay ki te fè tole nan tout peyi a. Se yon bagay ke tout moun t ap pale de li nan tout laprès. Ok, yo pran l nan Dèlma 75 epi y al avèk li nan zòn Monte Cristo. Antouka, se kanmenm yon sitiyasyon ki ekstrèmeman di e m konprann sa w ap viv aswè a la, piske l ap remonte nan tèt ou, sekestre w pandan 4 jou e fòse w bay lajan e se kanmenm yon sitiyasyon ke m twouve ki di e tout moun ou konnen ki sibi de sa, se pa yon bagay ki piti. E anpil kouraj paske m konnen jiskaprezan w ap simonte difikilte yo, san konte dega sa fè nan ekonomi, nan pòch nou, nan sa n posede. Men twomatism lan, m panse li la toujou. Antouka anpil anpil kouraj e mwen konprann ou e m pral kite Vitelòm reyaji. Mèsi anpil. Merci beaucoup. Voilà. E Vitelòm. Dès le commencement, nou bay tout referans sa yo, an palan de bò Monte Crespo a ke l pale a, kote ke t toujou gen bakòp BLTS lan. M byen kontan l pale de sa. E baz sa a m di w la, ki toujou egziste a, swadizan k ap aji sou nonm nan, k ap dirije pa dèzòm legal la. Donk, se tout rezon sa yo ki fè n ap konbat. Kounye a l di, yo di l ke l nan baz mwen. Vwala ke bò Monte Crespo a, w jwenn 2 bakòp BLTS. Bò Monte Crespo a, kiyès k ap fonksyone la? Lapolis. Kiyès k ap fè zak yo? Jimmy. Epi tout zak yo reprezante pa mwen menm. Ban m poze w kesyon sa a, Vitelòm. Vitelòm, ban m poze w kesyon sa a. Èske 400 mawozo fè kidnaping? 400 mawozo? Wi. Gen kesyon a 400 mawozo. Non, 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 non. Si 400 mawozo pwouve l. Non, Guerrier. Non, atit, non, at, non, tande, tande, atit, atan, atan, Vitelòm, atan, Vitelòm, yon segonn. Atit, tande. Non, se yon kesyon m poze, se yon kesyon m poze w. Èske w okouran ke 400 mawozo konn fè kidnaping? Kisa w konnen lanmò 100 jou janm fè deklare? Kisa l fè l pa di l fè l? Ann serye bon Guerrier. Gon kesyon w poze la li pa li pa menm gen plas li menm. Non li gen plas li monchè paske m bezwen konnen èske w. Pa gen plas li. Pè yo te pran mò a te deklare klèman l di pè yo nan men l. Donk kounye a pou w di m èske l fè l? M te bezwen konn si w okouran. Ann serye mesye. Non m te sèlman bezwen konn si w okouran. Vwala. Vitelòm, mèsi anpil. Ou pa gen anyen w ap di peyi a ankò paske mwen m ap fèmen antrevi an. Onètman, m t ap tann plis, m t ap tann plis, m t ap chache plis. Men mwen pa jwenn plis. Oke, m pa jwenn plis. E gen de kesyon pa egzanp ou poze deja, mwen t ap tande John Joel Joseph. Men èske nou konnen John Joel Joseph te klèman anonse ke Jovenel ap mouri? Mwen tande l sou Tripotay Lakay. Misye klèman anonse sa. E se yon son n ap tande, n ap gen pou n tande e byento. Vitelòm, ou pa gen anyen w ap di peyi a paske m ap fèmen antrevi an. E si w pa gen anyen, e bon, ou di ou pare pou al jwenn lapolis e ou fè konnen ke ou nan Tòsèl e w ap viv jiskaprezan avèk fanmi w. Mwen pa konnen si kanmenm sa vre, men m konnen gen de moun ki deplase oubyen k al fè entèvyou ansanm avèk ou. E m ap klè, si ou vle Alo Henry oubyen Boukante Lapawòl ap deplase, n ap vin fè, apre 72 è a, n ap vin fè yon emisyon lakay ou. Èske l posib? N'importe quand. Je suis à la disposition. Mèsi anpil, a byento. Parfait. E onètman, m te vle plis ke sa. E. An nou fini entèvyou a, m ap ba w egzakteman 3 minit. Paske tout sa w di yo la, ou konnen gen yon pouvwa k reprezante pou yo, ki se pouvwa jidisyè, ki se enstans konsène k ka fè seri de defè. But, nan sans sa, nou menm, m ap toujou di, an matyè penal, la responsabilite li pèsonèl. Èske w konprann? So, n ap kite rès la pou lajistis. Paske lapolis li menm tout sa l ap fè, l sipoze.